Mwen di yon gwo bonswa a chak moun ki fè pati chanèl Gwoup La Vérité en Action. Nan lè sa a, nou koube tèt nou byen ba devan Papa nou ki nan syèl la pou nou kapab pale nan non l, pou nou pale byenfè de sa ke li menm li fè pou nou e de sa ke l ap kontinye fè. Maten an, nou di yon gwo remèsiman a chak moun ki fè pati chanèl Gwoup La Vérité en Action. Mwen salye chak sipè branche m yo e mwen salye chak moun ki abòne ansanm avèk nou pou nou kapab tande lapawòl Bondye. Mwen salye tout frè m, tout sè m yo ki sipòte travay la. Tout frè m, tout sè m yo ki ankò pataje videyo a tribò e pabò pou chak moun konnen laverite nan lapawòl Bondye. Pou chak moun ki pataje pawòl la ki kapab ankò fè moun yo konnen e vrè kretyen avèk fo kretyen yo. Premye videyo nou te soti e atravè 2 Timote chapitre 3 nou te jwenn 18 bagay nan yon moun depi nou wè l nan moun nan nou kapab di moun sa pa yon kretyen li pa yon kretyèn. Nan Galat chapitre 5 lan, dezyèm videyo a, nou te soti l tou pou apwouve fo kretyen avèk vrè kretyen. E m kwè Bondye li menm i p ap bouke louvri konesans nou pou nou kapab apwouve moun yo k ap sèvi Bondye yo avèk moun ki p ap sèvi Bondye. Maten an, kisa nou menm nou ankò pote pou chak moun ki fè pati chanèl Gwoup Laverite an Aksyon e non sèlman kote videyo a kapab rive Ayiti, Brezil, Chili, Repiblik Dominikèn, an New Jersey e chak pòt videyo a kapab rive pou nou kapab apwouve vrè yo avèk fo yo. Se sa ke nou menm nou vle pale ansanm avèk ou maten an. Paske e atravè rezo sosyo yo, atravè sa ke nou menm n ap tande, sa ankò fè nou menm ki ap sèvi Bondye, nou prèske pa konn ki kote nou kanpe. Yon lòt, yon jou ou tande yon pawòl diferan k ap pase andedan fanmi Kris la. Yon lòt jou ou tande yon lòt bagay ankò. Yon lòt jou ou tande yon lòt bagay. Yon lòt jou se pastè entèl. Yon lòt jou se yon lòt pastè. Yon lòt jou se yon lòt pastè. Men nou menm kounye a la n ap repase nan tèt nou, èske l pa gen vrèman sèviktè Bondye ki ap sèvi Bondye? E a chak fwa yo di yon pastè fè yon bagay, se tout moun k ap sèvi Bondye yo, se tout pastè yo, vrèman pastè yo, yo tout, yo vin e prèske menm jan. E nou menm atravè rechèch ke nou menm nou fè andedan Bib pa nou, e nou kapab di gen 3 pastè. Gen pastè okazyonèl la, gen pastè pwofesyonèl, gen pastè vokasyonèl. Tout pastè ke nou tande ki ap rantre men yo kote yo pa ta dwe, non yo ap site nan sa ke yo pa ta dwe site yo, nou kapab plase yo nan okazyonèl oubyen pwofesyonèl. Yon pastè ki fè tout sa ke Bondye li menm li an kòmande l pou l fè, I fè travay li selon Seyè Jezi Kris, menm jan Jezi li menm i te travay la, se konsa li menm li travay, nou kapab rele pastè sa yon pastè vokasyonèl. An nou al wè de pastè vokasyonèl la. Pastè a, e non, e pa pastè vokasyonèl, pastè okazyonèl la, eskize, pastè okazyonèl la. Ann ay wè sou pastè okazyonèl la. An nou louvri Bib nou ansanm avèk mwen, frè m, sè m yo, nan Matye chapitre 15, vèsè 14. Ou menm ki pral tande videyo a, pran atansyon w pou kapab konprann sa ke mwen menm mwen vle pale ansanm avèk ou maten an pou nou pa kab mete ni bon ni fo yo nan menm mamit. Nou pa ka mezire yo menm jan. Paske anpil moun ap di yo pa konn ki kote pou yo kanpe, yo pa konn nan ki relijyon yo ta va mache, yo pa konn dè do ki pastè yo te kapab mache. Men lè ke ou menm ou anfas yon pastè, ou kapab e priye Bondye pou Bondye moutre w moun nan k ap kondwi nanm ou an ki jan de moun li ye. An nou gade ansanm avèk mwen nan Matye chapitre 15 vèsè 14, kisa nou wè di? N ap pran nan vèsè 13 la pou nou desann nan 14 la. Li di konsa, pa okipe yo, se yon bann avèg k ap mennen avèg parèy yo. E se la ke mwen menm, mwen te kapab pale ansanm avèk yon moun, i gen anpil moun ki gen anpil fidèl devan yo, yo vwayaje ale kote yo vle, men moun sa yo se on bann avèg yo ye. Ou menm ki rete dè do, ki rete k ap mache dè do e yon avèg, w ap tonbe nan menm tou ansanm avèk li. E se sa ki fè Jezi li menm, li t ap pale ansanm avèk e pèp ki te anfas li a, disip yo, li di konsa, gen anpil moun, nou pa bezwen okipe yo, se yon bann avèg k ap kondi avèg. Nan menm vèsè 4 e 13 la, nan menm vèsè 13 la, Nan vèsè 14 la, li di konsa, si yon avèg ap mennen yon avèg, yon lòt avèg, tou de gen pou tonbe nan menm twou. Si ke yon avèg ap mennen yon avèg, si ke yon pastè ap mennen yon fidèl, ap mennen yon pakèt fidèl devan l, ap mennen l dè do l. Si ke pastè a tonbe nan tou, tout fidèl yo ap tonbe nan tou. Se pa se sa ki fè m parèt ansanm avèk vèsè sa, se pou paske i gen moun ki di, ki toujou ap di, si pastè yo menm pèdi, yo menm y ap genyen. Mwen menm atravè de Matye chapitre 15 vèsè 14 la, m p ap pran sa nan men pèsòn moun. Si yon avèg ap mennen yon avèg, yo toulede gen pou tonbe nan menm twou. Ou pa ka di konsa si pastè w pèdi, ou menm w ap genyen. Pou pastè a ta ka pèdi, pou ta va genyen, fòk Bondye li menm, li ta gentan premyeman retire pastè a anfas ou, oubyen li retire w, li voye w yon lòt kote, kote pou nanm ou sove. Men depi pastè a, depi ou mouri anba pastè a, depi ou rete anba pastè a, ou pa ka di konsa, w ap sove. Yon avèg k ap mennen yon avèg, e si avèg la tonbe nan yon tou, ou menm w ap tonbe nan tou a, paske se li menm k ap mennen w. N ap avanse ansanm avèk travay nou, se pa nou menm k ap pale, se Bib la k ap di. An nou gade ansanm avèk mwen ankò, nan Detewonòm chapitre 27, vèsè 18. Nan Detewonòm chapitre 27, vèsè 18. Detewonòm. Detewonòm, chapitre 27. Detewonòm. N ap avanse nan Detewonòm chapit 27, vèsè 18. Kisa nou wè l di? Li di nou konsa, Madichon Bondye pou moun ki fè yon avèg pèdi chemen l. Madichon pou ou menm ki di w ap ba pèp la pawòl anpi w ap twonpe yo de sa ke ou menm w ap fè a. W ap ba yo bon ti pawòl anpi ou menm ou pa fè sa ke ou dwe pou fè a. Ou vin fè moun nan pèdi chemen l. Madichon pou yon bèje ki fè yon fidèl pèdi chemen l. Se sa ki fè nou menm nou parèt ansanm avèk e sou afè dosye pastè okazyonèl yo, pwofesyonèl yo. Sa vè yo maten an, n ap pale atravè sa ke nou menm n ap tande ki ap pase nan sou rezo sosyo yo. Madichon Bondye pou yon moun ki fè yon avèg pèdi chemen l. Tout pèp la va reponn, Se sa menm, nou dakò. Depi Bondye pale, tout pèp la sipoze dakò. Madichon pou yon bèje ki koz konbyen fidèl pèdi. Paske se sa ke nou menm n ap tande atravè rezo sosyo ki fè nou menm nou kapab pale konsa. Si ke se yon bèje w ye, ou gen anpil fidèl dèyè do w, ou gen anpil bagay ou pa dwe aplike ladan yo, pa dwe tande non w ap repete ladan. Byen ke nou konnen pye bwa ki pote fwi konn pran kout wòch, nou konnen sa. Etyèn te pote fwi, li te pran kout wòch, yo te rapide, nou konnen sa. Men i gen anpil bagay nou pa dwe ap tande non pastè ap repete ladan. Nou pa dwe tande non evanjelis yo ap repete ladan. Nou pa dwe tande non pwofèt yo ap repete ladan. E nou te kapab di yon pastè ki pa ta dwe rantre men l nan koze politik peyi Dayiti. Yon pastè ou an dirèk ansanm avèk Bondye. Ou menm se yon, mwen te kapab di, e se ou menm ki pran plas Bondye sou latè pou kondi nanm. Se ou menm ki pran plas Jezi, se ou menm ki pran plas Moyiz sou tè a pou kondi nanm, pou chèche dè nanm ki ap pèdi. Men e pa ou menm ki pou ap chèche yon fason pou pèdi lòt yo. Ou pa janm tande y ap di w, oh, Fidèl te fè tèl bagay, men ou menm ou deja konnen ou menm se limyè ou ye, se ou menm ki anfas, se ou menm ki anlè. Tout sa ki pase, se sou ou, se non w y ap kapab site. Depi ke ou rantre men w yon kote ou pa ta dwe pou te rantre men, y ap toujou kapab lonmen non w. N ap fè yon kout pye ankò nan Matye chapitre 23 vèsè 16. Nan Matye chapitre 23 vèsè 16 kisa Jezi di? Jezi di konsa, Malè pou nou, avèg k ap kondwi moun! Malè pou ou menm ki pa ka mennen pèp la nan wayòm syèl la. Malè pou ou menm ki mete on bann moun anfas ou zonbifye yo. Malè pou ou menm ki ap fè pi e sa yo ki pa konn lapawòl Bondye ap pèdi wout yo. Pou ap fè yo fè de bagay yo pa ta dwe pou fè. Malè pou ou. Malè pou nou avèg k ap kondwi moun! Nou di konsa, Yon moun te mèt sèmante sou tanp lan, li pa bezwen kenbe pawòl li pou sa. Men kisa yo di moun yo? Nou te mèt sèmante sou tanp la, nou pa bezwen kenbe pawòl nou pou nou sa. Nou pa bezwen kenbe, paske tanp la se pa yon bagay ki gen valè li ye. Ann nou avanse pi devan pou nou wè. Nan vèsè, nan toujou nan menm vèsè 16 la. Men, si nou sèmante sou lò ki nan tanp lan, se pou nou kenbe pawòl nou. Nou pral pi lwen ansanm ak pawòl sa. Ou sèmante sou tanp lan, ou pa bezwen kenbe pawòl ou pou sa. Men si w sèmante sou lò, se pou w kenbe. Sa vle di la, si w louvri bouch ou, ou di w ap pote yon lajan vini, fòk ou kenbe pwomès la. Fò w kenbe pwomès la. Mwen menm andedan Bib pa m lan, e pa konsa mwen menm mwen wè l. Ou pa dwe sèmante andedan tanp Bondye a. Ou sipoze e di yon bagay ki verite andedan tanp Bondye a. E pa sèlman kontwole e e lajan, e pa sèlman kontwole e e e e e lò, men se pou kontwole bèje yo, se pou kontwole e fidèl yo. Nanm Bondye mete sou reskonsab ou yo, kòlonn moun yo ki anfas ou yo, fòk ou kapab kontwole yo pou konnen kilè yo la, kilè yo pa la, kilè yo vin legliz, kilè yo pa vin legliz, kilè yo pa ka manje, kilè yo pa ka byen abiye, kilè yo mete yon rad chak dimanch y ay legliz, yon sèl rad chak dimanch, kilè yo malad, kilè yo pa, si yo malad èske yo ka ale lopital. Se sa ke pou kontwole. E pa sèlman ap kontwole e sou afè plas, plas devan. E pa sèl sa pou ap kontwole, se pou kontwole lòt, lòt dosye yo tou. Ki kantite ou pa wè pandan semèn nan? Èske w ay wè yo? Èske ou rele yo nan telefòn? Pa kontwole sa k ap vini, men fò w kontwole sa k pa la a tou. Fò w kontwole sa yo pa wè a. Pa kontwole si 5 ale, 50 ap vini, pa kontwole sa. Kontwole sa ke w pa wè a. Paske Labib fè nou konprann li gen yon bèje ki te gen 100 mouton ki te anfas li, e pandan l gen 100 mouton an, e lè l voye je l, e i wè 99, i pa wè, i pa wè lòt la. I ankò kite 99 la e nan wout e i di yon vwazen voye je sou li pou mwen pou l ay chèche lòt la i pa wè a paske grenn nan i pa wè a plis enpòtan pou li pase 99 la ki nan men l lan ou menm pa fè l konsa malè pou avèg ki ap kondwi moun. Malè pou avèg ki ap fè pi piti yo pèdi chemen yo. N ap avanse ansanm avèk travay nou, se pa nou k ap pale, se sa ki fè lè m pale mwen menm, m toujou ban nou vèsè yo pou n al chèche yo, pou nou gade yo. N ap fon ti kout pye nan 2 Pyè chapitre. Nan 2 Pyè chapitre premye vèsè 4. An nou wè. Eskize se pa 2 Pyè, olye 2 Pyè, an nou pran 1 Timote chapitre 4 vèsè 15 a 16. Nan 1 Timote chapitre 4, 15 a 16, an nou wè kisa l di ansanm avèk mwen. Li di nou konsa, an nou pran l nan vèsè 14 la. Li di nou konsa, Pa neglije kado Sentespri Bondye te bay ou, lè chèf reskonsab yo te mete men sou tèt tou, apre pwofèt yo te fin pale pou ou. E se la mwen menm m ap parèt ansanm avèk avèk yon moun, e sou pastè okazyonèl e pwofesyonèl yo. Li di nou se yon se chèf reskonsab yo se yo menm ki pou leve, ki pou leve, ki pou leve w lamen. Ponkò. Nan vèsè 14 la, pa neglije ak kado Lespri Bondye te ba ou lè chèf reskonsab yo te mete men sou tèt ou. Lè chèf reskonsab yo te mete men sou tèt ou. Men la, nou menm nou pa wè se ou menm ki pou pote tèt ou vini. Nou pa wè se yon okazyon li ye. Fò gen yon moun ki mete men sou tèt ou ki pou mete w travay pou Bondye. Se pa ou menm ki pou pran okazyon. Se pa ou menm ki pou, e, e, paske ou konnen se yon filozòf, yon pwofesyonèl ou ye, e, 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 pou ap chèche yon mwayen pou w rantre. Depi se okazyonèl ou ye, depi se pwofesyonèl ou ye, jan ke pou fè travay la ou pap ka fè l konsa. E se sa ki fè gen anpil pastè nou tande y ap lonmen non yo konsa ki echwe, ki echwe nan travay la. Yo gen anpil fidèl devan yo, byen se vre. Yo gen gwo bildim devan yo, yo vwayaje, y ale toupatou, yo rekonèt. Men pou paske se yo menm ki jwenn okazyonèl yo, yo jwenn yon okazyon, yo rantre tèt yo, yo jwe, yo etidye pou sa, yo pa gen Sentespri Bondye ki ap dirije yo. Se pou kite pwofèt yo pale pou ou. Se yo menm ki pou di konsa, e frè entèl sakre pou l yon pastè. Frè entèl sakre pou l yon predikatè. Frè entèl sakre pou mennen tèl pòs nan legliz. Depi se ou menm ki mennen tèt ou, w ap mache selon de lachè. W ap mache selon le san. W ap mache selon logèy. W ap voye monte. Menm si w te, ou pa wè frè entèl, sa pa mele w. Ou pa wè sè entèl, sa pa mele w. Sè entèl te konn lave w, sa pa mele w. Menm si m pa wè l, menm si e chyen te manje nanm ni nan lari, sa pa regade w. Paske se ou menm ki pote tèt ou vini, ou pa gen Sentespri Bondye nan nou menm ki pou touche w, ki pou di w konsa, e e pa m pa wè frè entèl, se pa m pa wè frè entèl, fòk m al chèche frè entèl, fò m al chèche sè entèl, paske m pa t, yo te konn la, m pa konn kisa yo gen, fò m rele yo nan telefòn pou m mande yo kisa yo genyen. Pou paske se ou menm ki mennen tèt ou vini, sa pa mele w. Se yon enterè w ap defann, se yon okazyonèl ou ye, se yon pwofesyonèl ou ye. Paske e okazyonèl la li menm, li jwenn okazyon l achte yon bib chan, l achte e, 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 l achte yon bib, l achte yon chan desperans, l achte yon valiz, l achte vès, met chemiz li, e, la, la, l ale. Pwofesyonèl la li menm, se yon moun ki kòmanse depanse lajan depi nan kindègadenn, ata i vin arive fè filozofi l, la aprann e nan nan tewoloji, konnya la, fòk li tire lajan l lan. I p ap travay pou ou pou gremesi. Moun sa, i i p ap nan mache chèche nanm. Moun sa pa nan pèdi tan rive devan pòt fidèl. Pou di kòman w ye, kòman w pase semèn ou, li pa nan pèdi tan sa pou ou. Men moun ki okazyonèl la, Bondye li menm li ankò voye a, ke kote patou nan mòn yo, nan vale yo, l ap chèche nanm pou Bondye, lajan pa enterese l. E tout moun yo wè ki ap fè yon pil grimas andedan levanjil la w tande non yo ap repete tribò e pa bò a, se afè lajan yo y ap enterese, yo p ap enterese sou afè nanm pou Bondye. Yo di, lè w wè yo nan lari yo abiye, byen abiye, mete bon kòl yo, lè w kwè e se e e se nanm y ap chèche pou Bondye, enterè yo y ap defann. N ap avanse avèk travay nou. Nan vèsè 15 la, li di konsa, Fè travay sa a ak anpil swen, bay tout tan ou pou li. Ou sipoze fè travay la avèk anpil swen. Bay tan w pou li. Menm jan w ka bay tan w pou madanm ou, menm jan w ka bay tan w pou pitit ou, menm jan w ka bay tan w pou travay la, bay tout tan w pou li. Bay tan pou li. Gen sa k pa gen tan menm pou yo wè pèsòn moun. Bay tout tan w pou li. Pou tout moun ka wè jan w ap fè pwogrè. La, li pa di konsa pou tout moun, pou yo pale w mal non. Li di konsa pou tout moun wè jan w ap fè pwogrè. W ap fè pwogrè avèk lapawòl Bondye w ap anonse a. W ap fè pwogrè ansanm avèk nanm yo ki anfas ou a. Ou kòmanse mete chanjman nan fidèl la ki t ap mal mache a. Ou kòmanse mete chanjman e atravè frè a. Ou kòmanse mete chanjman atravè sè a. Frè entèl te konn nan tout sa k pa bon, men kounye a l vin jwenn ansanm avèk yon bèje e m wè chanjman. M wè chanjman. Paske ou menm ou la pou mete chanjman, ou pa la pou lage moun nan nan tou. Ou pa la pou lage moun nan nan tou pi mal, moun nan.